Bonjou guys, mwen espere nou anfòm. M gen lontan m pa kite ti videyo pou nou. Jodi a m pote yon som pou nou, pou n nouri nanm nou ansanm avè l, se Som 27. Ann al li l ansanm. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élève contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment, je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour de malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix. Je t'invoque, aie pitié de moi, exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point de ta face. Ne me repousse pas avec colère. Ne me repousse pas, Seigneur, ne me repousse pas avec colère. Ta servante, ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droite à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car il se lève contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'avais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la tente des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Pawòl sa a, mwen deklare ke l fè chemen sou wout, sou lavi, sou pwojè, sou plan chak grenn moun k ap gade videyo sa a, chak grenn moun k ap viv sou latè, chak grenn moun ki se Ayisyen k ap viv nan peyi etranje. Mwen deklare se pou Bondye klere sou wout ou tankou yon solèy midi. Mwen deklare ou pa gen pou pè anyen paske se Bondye menm k ap briye sou lavi w. Mwen deklare sou lavi w maten an yon maten beni. Mwen deklare sou lavi w maten an pwojè, reyisit, siksè. Mwen deklare maten an pwojè de pè. Deklare maten an pwojè de jwa. M deklare maten an se pou tout sa ou manyen beni. M deklare tout malediksyon ki te sou lavi w disparèt. Dezòmè, se benediksyon pou pran plas yo. M deklare pwojè èlmi an te gen sou lavi w la, li echwe. Plan èlmi an te fè kont ou an, li aneyanti. Nou deklare kounye a, nou kabonize, o non de Jezi, tout move pawòl kont ou. Deklare tout vye jèn, tout vye priyè malefik ki te fèt sou non w, yo gate o non de Jezi. Mwen deklare maten an, ou pa yon moun echwe, ou se yon moun beni, ou se yon moun reyisi. E si toutfwa ou ta jwenn ti videyo sa, sezi viktwa w, kite yon amèn pou aktive viktwa w. Bondye beni w. Pase bòn joune. Se te zanmi w, Sè Esther Béatrice Chéry. Babay. Bòn joune.